salye tout moun nan non Jezi Kris nan videyo sa. Jis sijè nou jodi an se istwa peyi e sivilizasyon ki te pwisan revele nan Bib la e ki pa pwisan ankò. E peyi nou pral pale de li nan videyo sa se Etyopi. Etyopi yon lè ki te pwisan. Etyopi yo konsidere l kòm bèso limanite. Kapital li se Addis Abeba. Etyopi sitiye li nan Afrik Lès. Li gen anviwon 101 milyon abitan. Ann konpare l avèk Ejip. Ejip li menm li gen 102 milyon abitan. Jis nan premyè videyo a, n ap wè m te di Ejip gen 21 milyon dabitan. Jis si n al fè rechèch, nou bezwen konn konbyen abitan yon peyi gen, nou pa mete ane a, jis y ap ban nou nenpòt kantite, paske nan chak ane, abitan peyi yo ogmante. Jis n ap wè Ejip, jis jounen jodi a, Ejip gen 102 milyon abitan. Sa ka rive, jou ap konte, ane ap pase, li gen dwa gen plis. Si nou konpare istwa ansyen Etyopi a avèk Ejip, prèske menm bagay. Nan Bib la, yo rele peyi sa latè Kòch. Se sa k fè li sanble se desandan Kam e frè li Mitsrayim. N ap jwenn jeneyaloji yo se nan 1 Kwonik premye vèsè 9. Etyopi te gen plizyè rèn ki te pote non Kandas. Egzanp, wa Ejip yo, n ap wè ki non yo te ba yo, se Farawon. Menm jan pou Etyopi, rèn yo, yo te gen tit Kandas. E mesye ki t ap gouvène Ejip yo, yo te gen tit Farawon. Ant fen lane trèzyèm syèk e 1974, swa 700 ane, Etyopi te gouvène pa yon dinasti ki sòti nan desandan wa Salomon e rèn Saba, oubyen Seba. Dènye anperè se te Haile Selassie, ki te ranvèse pa yon rejim kominis. Tiraka se te yon wa etyopyen ki te pwisan anpil. E nou pral wè sa, kote n pral wè sa, se pandan Lasiri t al atake wayòm Jida, te gen yon bagay ki te twouble wa Lasiri an. Pandan y ap atake wayòm Jida a, enben, wa ki te nan tèt Etyopi alepòk sa, ki te rele Tiraka, li te sòti avèk gwo lame li, li t al atake Lasiri. E pandan y ap vini, enben, yo te bay wa Lasiri an nouvèl la, enben, li te twouble lè l tande wa Etyopi an t ap vin atake l. La, nou wè Etyopi se pa t yon ti peyi. N ap jwenn pasaj la, se 2 Wa 19, vèsè 9. Nan Ansyen e Nouvo Testaman nan Bib la, n ap jwenn yon grand rèn. Li te kite Etyopi, li te ale ann Izrayèl pou l t al koute sajès k ap soti nan bouch Salomon. N ap jwenn pasaj sa a, se 1 Wa 10, vèsè 1 a 14, kote rèn sa a te tande pale de Salomon, de sajès Salomon te gen e richès Salomon te gen. Enben, rèn sa a se te rèn Seba, oubyen Saba. Li te sòti kite peyi li avèk anpil richès li te pote pou Salomon. Nou pral wè alyans rèn sa avèk Salomon. Koz de alyans rèn Saba e Salomon, n ap jwenn gen Jwif ann Etyopi. E n ap jwenn menm rèn sa, non li te site nan bouch Jezi Kris. Li pa t pale mal de li, men li te pale byen de li. Nan Matye 12, vèsè 42, n ap wè sa. Menm apre Jezi Kris, Etyopi te toujou yon anpi pwisan, e gran li yo te toujou ap chache konn Bondye. Pami gran li yo, n ap jwenn te gen yon enik, oke, ki te kite Etyopi. Enben, pandan li t ap sòti Etyopi pou l ale yon lòt kote, enben, li te rankontre avèk yon apot ki te rele Filip, oke, pandan l t ap li yon pasaj nan liv Ezayi a. E menm kote a, Filip te adrese l. Sentespri te pouse Filip adrese Etyopyen an paske l t ap li, oke, yon pasaj nan liv Ezayi a. Ebyen, menm kote a, Sentespri te pouse Filip adrese Etyopyen an pou te kapab fè l konprann pasaj la e konvèti li. Yo di nou Etyopyen sa te avèk anpil richès, anpil trezò, men li pa t gade sou sa yo. Ebyen, sa l t ap chache, li t ap chache verite. Li t ap chache richès ki sòti anwo a. E menm kote a, li te jwenn richès sa yo, li te jwenn trezò sa. Ebyen, menm kote a, Filip te batize li e li te sove. Nanm li te sove pandan li rankontre ak Filip. Se te yon Etyopyen. Oke, jis n ap jwenn pasaj sa, se Ak 8, vèsè 27. Etyopi, non li site nan Bib la. La n ap wè Etyopi parèt anpil nan Bib la. Gen anpil pasaj yo pale de Etyopi. Enben, nou pral wè tou, pwofèt yo te konn pwofetize sou Etyopi. N ap jwenn Ezayi Jeremi, ak anpil lòt pwofèt, yo te pwofetize sou Etyopi. Yo pale de pwisans li, menm jan avèk Ejip, yo pale de pwisans li e yo pale de destriksyon li. Oke, sou latè yo di Etyopi se peyi ki pi pòv. Yon lè, Etyopi se te yon anpi ki te pwisan. Oke, si nou wè jodi an yo di l pi pòv, enben yon lè l te pwisan. Li te yon anpi, oke, li te gen yon ekip gran ladan l e nou pral wè menm Salomon te fè pati de anpi sa. Jis videyo sa, se pou m te fè nou konprann ke gen peyi y ap di nou ki pòv jodi an, peyi sa yo pa t pòv avan, se kounya yo pòv. Oke, jis m panse nou konprann sa m di nan videyo yo. Jis ou menm ki pa konprann yon bagay, ou ka toujou kòmante, ou menm ki renmen videyo a, like pou e aktive klòch notifikasyon pou kapab jwenn lòt videyo ki gen pou sòti. Ke Bondye beni w, lapè Bondye avèk ou. Peace.